Bonjou Ayiti, bonswa lemond. Kouman nou ye? Mwen se Jimmy Calixte. Mwen te pwomèt nou, mwen gen pou m al chita avèk kèk jèn gason ki gen plizyè ane ap viv Sirinam, pou ki yo kapab eksplike nou, ebyen, kijan Ayisyen kapab jwenn travay Sirinam, epi konbyen tip de travay ki genyen. Ebyen, nou te di w sa, nou jwenn sa, nou pale ansanm avèk yo, malgre anpil difikilte ki te genyen pou nou te kapab jwenn yo. Men kanmenm, yo kreye yon fason pou ke yo menm, yo te kapab, ebyen, vini pou nou te kapab fè ti chita pale sa. Se anpil volonte, anpil devouman ki fè nou jwenn yo. Ebyen, nou pral fè w tande yo. Ou menm, pran yon ti tan pou w ka tande yo. Epitou mesaj sa, fè l pase bay lòt moun ki anvi vini, pou ke yo menm yo kapab gen yon konesans de peyi a. Ok, nou renmen w anpil. Pataje mesaj la pou nou. Yon lòt fwa ankò, mwen salye nou ti mesye. Pou volonte sa a ke nou te genyen pou ke nou te kapab vin pale sou chanèl Jimmy Haiti a, pou nou te kapab vin fè moun yo konnen plis bagay de Sirinam. Mèsi, mèsi anpil mesye. Mwen pa konnen kijan m ta remèsye nou e gran piblik la li menm li swaf sa l t ap tann li. Ebyen, nou pral pale mesye. Objektif sa a ki fè ke mwen te ap chèche epi tou pou m te kapab jwenn nou, pou nou te kapab vin pale. Eli, kijan w ye? Kouzen Wadson, anfòm? Anfòm ak Dye. Kouzen Izrayèl, sa k ap fèt? Pa konnen, gen koze men. Gen koze. Ok mesye, men sijè ke m te vle pou m te kapab pale ansanm avèk nou an. Se kijan yon Ayisyen ki Sirinam kapab jwenn yon travay? Sa se premye pati kesyon an. E èske Sirinam gen konpayi pou yon moun kapab jwenn travay? Kouzen Eli. Bon, m salye tout oditè oditris yo. Tout moun k ap swiv videyo a. Bon, enfòmasyon pa m mwen menm mwen konnen de kòman yon moun kapab jwenn travay. Mwen menm se fi, m fè eksperyans lan. M te sot travay, m chita m ap travay, epi yon bon maten m pran valiz mwen m mete sou do m m di m pral chèche travay. Men pa bliye, lè m pral chèche travay, se pa nan men Ayisyen m pral chèche travay. Ou wè sa m di w lan? M ap mache chèche travay depi kote m wè fil pase, bwa pase kòmsi on plan. M di oke, la s on chantye l ye, m parèt m mande travay. Men lè w ap mande travay la, ou oblije mande nan lang peyi a. Ok. Men ou di ou mande travay, èske pa gen posiblite pou ou depoze yon CV oubyen se nan bouch w ap mande travay? Bon, posiblite poze CV a, bon, si genyen l mwen menm m pa konnen l. Paske ni tou m pa konn wè moun fè sa tou. Se sof ke m parèt, m di bòs la kòman l ye, epi m di a m ap chèche travay. Si gen travay, li di m a gen travay wi, kisa w konn fè? Premyeman l mande w kisa w konn fè. Ou di a m ka fè tèl sesi, tèl sela. Ok. Epi li di w ok, vin lendi oubyen vini demen oubyen ou mèt retire rad sou ou pou travay. Anvan n ale nan ki tip de travay ki genyen Sirinam, m gen souvan fwa m tande kèk Ayisyen ap plenyen de sa e yo pa janm kapab jwenn yon konpayi pou yo travay. Èske se vre kouzen Watson? Monchè, s on plezi aprèmidi an e pou m moute sou chanèl la pou m pale. E se si tout oditè, oditris k ap tande nou, mwen salye yo, e se si m voye yon gwo kout chapo pou nou. Pou mwen menm, avan m te vin Sirinam, kesyon sa yo m te gentan poze yo deja. Mwen menm, sa m te ka di ki ta konpayi Sirinam, m te ka di ki ta konpayi Sirinam, se yon bagay yo te konn ap di m pwason. Konpayi pwason. Bon, konpayi pwason sa a, yo di m ki se konpayi a, bon, parapò avèk kot Ayisyen yo rete a, a distans yo ye a, mezi kòb machin y ap peye pou y ale s on kòz. Se e sesi, jan bagay la reprezante a, e kòmsi se pou machin y ap travay. Ok, sa yo di se konpayi a. Lè fini tou, kòm yo di se son konpayi li ye, E mwen menm mwen pa rann kont kòm se yo ki di se konpayi. Konpayi a se yon bagay ou nèk ale, ou se yon ale yon bon maten ou gen dwa nèk rive ou mande travay. Konpayi a ta dwe lè w rive, ou ta dwe, yo ta dwe fè yon tès pou ou, kòmsi si w malad, si w pa malad, yo pa fè bagay sa. Kòm yo di se konpayi li ye, se yon konpayi. Mwen, depi lè m vin Sirinam, yo di m se konpayi, men mwen menm, pou mwen menm, mwen pa wè konpayi, pou mwen menm pa gen konpayi Sirinam. Kòm mwen tande l nan bouch Ayisyen yo gen konpayi, kòm m tande yon afè pwason, men pou mwen menm pa gen konpayi Sirinam. Pa gen okenn konpayi? Non. Ok. Kouzen Izrayèl, e selon sa 2 mesye yo fè m konnen la, èske ou menm, daprè ou menm, bon genyen k di pa, kouzen Wadson kanpe kategorikman pou l di pa gen konpayi, èske yon Ayisyen k ap travay Sirinam, daprè ou menm, èske kote l ap travay la, bon si yo di pa gen konpayi, èske gen yon asirans li menm li jwenn ladan l? Sa vle di si l ta gen yon tèt fè mal, m pa konnen oubyen si l ta gen yon 3 4 ane ap travay yon moun, moun nan pa ta gen dwa pou l revoke l nenpòt fason. Monchè, bon si gen bagay sa yo, e pa bò isi a. Pandan m ap pale avè w la la, menm mwen menm m sibi de bagay sa. Ou te mèt ap travay la, w sot anlè, w sot tonbe. Bon, yo p ap menm vin pase ti dlo nan figi w, m pa bezwen pale w si yo ta pran ka pou yo mennen w lopital. E si yo ta gentan pase yon ti dlo nan figi w, ou te ka sove, bon, yo p ap manyen w menm atè a. E lapolis pou ki vini, pou yo vin manyen w. Monchè, mwen menm k ap pale avè w la la, m t ap travay yon kote, pwèt mwen kase. Yo pa menm pase kote. Yo pa mande m kòman m ye. Mwen depanse kòb mwen, fè tout bagay. E kèlkanswa sa w genyen pou w detouj ou. Se nan frè m, bagay sa yo, yo pa egziste menm. Bon, pou w jwenn travay la, fò pye w fin kale. E w ap travay nan yon solèy, yo p ap peye w byen. Sa vle di se lavi, se vi sa a ke Ayisyen yo menm y ap viv Sirinam. Bon, ann eseye antre. Bon, kanmenm nou di pa gen konpayi. Epi, yo di pa gen konpayi. Enben, kanmenm, nou jwenn yon ti travay. Ebyen, ki stil de travay menm ki genyen, ti mesye? Travay ki plis gen nan Sirinam mwen menm, pa rapò avèk sa m konstate, m wè e mason li ye. Avèk jaden plante. Ok, ou bay 2 tip de travay, kouzen Eli? Wi, avèk travay ki gen an priyorite ankò pou mwen menm, aprè jaden, travay konstriksyon jan Izrayèl di l la, se travay bwa. Travay bwa gen plizyè aspè ladan l. Gen travay bwa, dèfwa se nan bousi w ale, w al koupe bwa pou w pote vini. N ap pran egzanp gen bwa depakat, gen lat, ou wè sa m di w la? Kòman yo di rele bwa depakat la isi a? Bwa depakat la ou ka rele oudou, fil by, tree by fil. Tree by fil, yes. Ay. Sa wi. Epi, lòt travay ankò, se waktèl. Youn nan travay ki pi imilye Suriname nan sa yo rele sekirite a. Kòman sa? Kòman w eksplike sa w di a? Bon, sa m di a, men kòman m eksplike l. Yon moun ki ap fè waktèl, ki ap travay sekirite, k ap sekirize yon lakou oubyen yon kay, nan nwit kou lajounen, se moun sa yo ki touche pi piti kòb. Konbyen kòb yo touche anviwon? Bon, m panse nwit, lè yon moun pèdi nwit, kòb sa se yon bagay moun ta dwe gade gwo, yo ta dwe respekte sa, men isit Sirinam pa genyen l. Pa gen yon pri egzak. Gen waktèl ou ale, moun nan pap pè pou l di w m ap ba w 40 SRD, m ap ba w 30 SRD. Kanpe la, konbyen 40 SRD a, konbyen, si w t ap konvèti l an ameriken, konbyen l t ap ye? Bon, nan moman an la, 40 SRD, lè w ap konvèti l an ameriken, mesye, li p ap menm vin 5 dola ameriken, 40 SRD. Anviwon l ka 2 ou 3 dola, anviwon. Ok, konbyen pou 100 dola, konbyen SRD n ap bezwen? Bon, oparavan, lè bagay yo potko dejenere konsa, nan epòk m te vin la, l te mye. Men kounya, anviwon w ap peye 2000 SRD. Sa vle di si w ap peye 2000 SRD, 2000 SRD pou 100 dola ameriken, pou 40 SRD, anben w ap bezwen, w ap gen 2 dola ameriken. 2 dola ameriken anviwon. Sa vle di l gen dwa pi piti paske kanbi yo pa ba w men lè y ap monte kòb yo. Sof ke ou gen dwa ale, ou jwenn li gon santim, oubyen ou jwenn li gen 10 santim, oubyen ou jwenn yo desann yon santim. Aw! Enben, kanmenm, jan nou di m nan la, men se pou lòt travay yo menm, konbyen yon Ayisyen, konbyen kòb yon Ayisyen ka fè nan yon jounen? Konbyen SRD pou 160? Monchè, mwen menm pou mwen menm, konsènan de sa frè Eli sot di yo la, mwen m ap rive trè lwen. Pou w fè Lè frè Eli di konsa, fò w gen 2000 SRD pou w gen 100 dola ameriken an, e 20 jou travay pou w mete. E se si, pou w mete 20 jou travay la, fòk se gason w ye. Si se yon fi ou ye, atravè kote fi a ap travay la, sa ka rive l touche 60 SRD. Ki vle di 3 dola ameriken pou yon jou. 3 dola, sa vle di li touche 75 SRD. E se si menm gason an tou, frè Eli sot man yon bagay la konsènan debwa, si Bondye pou ou, se nan bousi yo voye w pa mouri, ou ka touche. Kòman sa, avèk koulèv, mwen tande y ap pale, tig tou, m tande gen tig. Tig tou, bèt mawon tou, menm makak ka ba w kalòt. Menm makak ka ba w kalòt. Paske lè w pale de bwa, lè w pale de bousi a, se rak. Se rak. E rak li ye. Men yo di m Sirinam tou gen 80 pousan rak, forè, koulèv fè kenken, èske e vre? Monchè, koulèv fè kenken. Bon menm la nan zòn nou rete a e chak lè nap wè. Frè zanmi m, konbe yo di ou ki, konbe rak yo di ou genyen? Yo di m 80 pousan se forè ki Sirinam. E nan mitan rak ou ye. Ou pa ka di e 80 rak. Ou nan, nou nan mitan rak. E rak y ap kraze pou yo fè kay, pou yo konstwi. Sa vle di w ap mete 90 pousan. Li pa, 90 pousan, li pa ka 80. 90 pousan li ye. Sa vle di se konsa lavi ayisyen ye nan Sirinam. Nan Sirinam. Ok bon. Enben ki posiblite kounye a ki genyen ebyen pou ayisyen sa yo menm? Ebyen pou yo menm k ap travay, ebyen yo menm pou yo kapab e jwenn asirans sante yo pandan yo nan travay la? Asirans. Asirans sante an, yo vin avèk yon modòd, yo vin ak yon ti kat. Ti kat sa a pou w genyen l, fò w genyen yon afè de 2000 SRD. E 2000 SRD la, jan w wè l. Ki vle di 100 dola ameriken an? Ki vle di 100 dola ameriken an, w ap fè l nan 20 jou jan ou wè frè a Tson di w lan baz. E pou w fè l la, fò w pa ta manje, fò w pa ta bwè. Pou ta sanble kòb sa la. E fò w pa ta peye kay. Fò w pa ta peye kouran, fò w pa ta peye dlo. Tout bagay sa yo ladan l. Men se konsa ayisyen yo ye. Men, kounye a nou te pale m de bwa, se lòt travay yo. Ya, e m ap retounen sou frè Eli ankò. E mwen menm, pou mwen menm, kote m pase nan Sirinam, se si kote m mè fè ti vizit. M ap retounen sou frè Izrayèl tou. E konsènan de waktèl la, konsènan de waktèl la ke frè a te sot pale la, gen moun k ap viv isit nan Sirinam ki se Ayisyen, nèg yo, yo oblije se nan machin yo dòmi. Wa regle yon moun ki fè vi li se waktèl, oubyen l al fè yon ti travay lajounen, swa 60 SRD oubyen 80 SRD, nan nwit la l ap kòche pou l fè 40 SRD. Moun sa tou pa anfème kay. Bon mwen menm sa k fè m mal la, m pa konn kòman yo benyen. Mwen m pa konn kòman yo benyen, kòman yo manje. Paske wa regle yon moun ki fè yon jounen ap travay oubyen yon lòt kote oubyen nan mason oubyen nan bwa, epi tou a senkè, sizè l pral nan waktèl. Moun sa nan waktèl li a, li tou jwenn yon vye machin li dòmi, li tou pa nan tcheke pou anfème kay. Ou wè sa m di w la? Moun sa pa gen dòmi nan nwit, li pa gen dòmi lajounen. Ka grav. E, pandan nou di m sa, gen yon lòt fason mwen Ayisyen yo kreye, m pa konnen pou yo kapab degaje yo. E, avèk plizyè fwa, mwen kwaze kèk gason ou fi k ap pwomennen nan lari. K ap pwomennen kisa? K ap pwomennen e fig, antoura, e tomat, m wè zoploplo, bon, ou konnen. Kòman yo di zoploplo a an kreyòl? Monchè, zoploplo a yon bagay m pa menm konn wè Ayiti ye menm. Ok, k ap pwomennen yo. E m te mande avèk yon nasyon tè a, yon moun ki Leydens, 10, ki pou vini foto, konbyen kilomèt? Li di m l ap dire 10 kilomèt. Ay di pakou a. Ay di de ale retou, w ap fè 20 kilomèt. Ap mache. Men moun sa yo nou menm, konbyen kòb nou panse yo kapab fè, k ap fè jan de aksyon sa yo, fanm kou gason? Bon, daprè mwen menm, e pa yon bagay m konn fè, men m konn ti kras de domèn bay seli a, sa vle di sa yo rele vann nan. Sa vle di moun nan gen dwa ap mache l al fè jounen an, l ap mache tout tan l pa jwenn yon moun rele l ki pou pran yon 10 SRD tomat nan men l, oubyen yon 10 SRD boulanje sa yo rele berejèn Ayiti a. Li gen dwa ap mache la l pa jwenn yon moun rele l, a vann mwen 10 SRD peple, ki se piman. Li gen dwa tounen lakay li, li pa fè yon goud. Paske se vann w al vann e pa mache w ap mache bay pou pran kòb. Ou pa konprann? Sa vle di ou gen dwa ale konsa tou, jounen an gen dwa bon pou ou fè yon 100 SRD, yon 200 SRD, men konsa tou ou gen dwa ale ou pa fè yon goud, ba yo ret pouri nan men w. Sa vle di ou fè yon pakou de Leyogàn, m prèske ka di avèk Matisan, pou fè yon pakou konsa, paske soti Pòtoprens pou rive Leyogàn se 25 kilomèt li ye. Sa vle di, e moun nan lè l fin rive nan vil la, l fè yon pakèt mache. Sa vle di Ayisyen yo malgre tout travay sa yo, se konsa sitiyasyon yo ye nan Sirinam. Bon, e gen yon pwen nou pase, e frè. Israël te di epi nou kòmsi fè yon ti kore avè l ki enpòtan anpil konsènan de sa yo rele kat doktè a. Kat doktè a non sèlman w ap peye nenpòt 2000 konbyen SRD pou fè l la, e se si ou gen dwa gen kat doktè a nan men w, w al lopital avè l yo pa resevwa w. Kòman sa? Paske gon lèt yo bay. Lèt sa yo bay la, ou dwe pote l nan yon lopital. Lopital la ap siyen pou ou, doktè ap siyen oke, sa se pasyan m. Imedyatman, ou gon pwoblèm, ou pa gentan kouri nan lopital ou t ale a, se nan yon lòt lopital ou ale, y ap oblije di w non, monchè, e pa nou menm ki doktè, w ap peye tan kòb, tan kòb, tan kòb. Pandansetan, se yon bagay ki pa ta dwe konsa. Talè, kòman nou di m sa la? Ann pran egzanp la Ayiti. Sa vle di, yon moun ki fè kat doktè a ki remèt papye w di m nan Pòtoprens, epi tou menm vwala moun sa a k al travay Jeremi. Sa vle di fò l ta deplase pou l vin nan lopital Pòtoprens. Nan lopital. Si l pa ta vle deplase, l ap oblije peye lajan. Se kat doktè ki nan men l lan. Kat doktè a, e li yo rele asirans lan. E se si gen menm lopital la Jeremi tou. Menm lopital ki gen ou fè asirans lan, li gen Pòtoprens, gen Jeremi. Men e nan sa Pòtoprens lan pou retounen pandan ke ou malad Jeremi. Pandan ke ou malad Jeremi e nan sa Pòtoprens lan pou tounen pou al lopital. Sinon se pa sa w ap peye kòb. W ap peye. E kòb w ap peye a, l ap prèske koute w plis ke kat doktè w ap fè a. Ok mesye. Bon, mesye, anpil felisitasyon paske nou dakò pou nou pale ansanm avè m. Trè byen e nou san kache nou te dakò pou n pale. E mwen m remèsye nou e m ap kite nou chak ki la di yon dènye mo. Kouzen Eli. Bon, mwen menm mo m ap di, e m ap pale ansanm avèk tout Ayisyen ki nan Suriname answa, e m ap di yo pran kouraj, pran pasyans, E Bondye konn tout bagay, sa ka rive jodi a la se konsa nap viv, demen Bondye mete nou yon lòt kote. Ok. Mèsi. Mzee Watson. Bon menm kisa m te ka di e kòm nou menm e nou sibi echèk sa yo e se si nou gen kouraj pou n di kòman bagay yo ye nou menm ki gen zanmi nou fanmi nou ki Ayiti pa rapò a lòt peyi tou. E lè yo pral nan yon peyi li enpòtan tou pou nou mande bon enfòmasyon malgre tou e lè w mande bon enfòmasyon an yo pap ba ou li, yo pap ba w bon enfòmasyon an. Mwen sèl bagay m ka di nou, yon moun ki te gen ide vini e nou fè tout sa k depan de nou pou nou di w kòman peyi a ye. Si w vle vini se volonte w men de tout fason nou fè tout sa k depan de nou menm pou n ede w nan fason nou kapab, jan nou kapab, nou enfòme w tout sa k ap pase ok. Mèsi pou tout moun ki pral tande tout sa nou di yo e se si tout moun ki pral aji. Aji. Ok, mèsi kouzen Watson. M ap di nou lòt bout sa mache. Ok, kouzen Israël. Wi, mwen menm konsèy m te ka pote mwen menm, si yon moun swa w Ayiti oubyen w nan yon lòt Anti, ou ta vle vin nan Suriname monchè, m pap di w pa vini non, men konsèy mwen pou ou se se pou enfòme anvan epi pou wè kote w ap vini an. E sitou ou ta vle vini e se Sendomeng w ye, nou pa ka di w pa vini. Enben, n ap vin wè kòman bagay yo ye, se tout sa m te ka di. Ok mèsi mèsi ankò e mesye pou tout efò ke nou te fè pou nou te kapab vini la nan rankont la nan ti chita pale sa. Ebyen nap di avèk tout moun toujou rete branche pataje videyo yo pou nou epi pa bliye toujou kite yon like pou nou. Mwen menm sa map fè map kontinye chèche. Kisa nou pral chèche? Nou pral chèche jwenn pou ou enben lè w fin jwenn travay yo kòman pou ou kapab kominike ansanm avèk patwon an. Se de sa ke nou pral pale w nan pwochèn videyo a. Ok, tchaw. M renmen n anpil.